Sa w ap gade la, li soti nan mond envizib. Sa w ap gade la, depi w mete l nan tèt ou, ou asosye avèk dyab, ou asosye avèk de lejyon, l ap difisil pou retire yo. Tout sa yo, se baka ki ladan yo. Lè n ap gade, se nan mond envizib yo soti. Poze. Sa se an End, an End, kote mesye dam yo renmen fè donasyon cheve yo, ok. Moun ki rekòlte cheve yo, y al fè yon pakèt kòb avèk cheve yo. Se la yo pral fè perik natirèl, les natirèl, se avèk sa. Kounya la, si yon bagay ki soti nan tèt yon imen e End se youn nan peyi ki pi peple nan mond lan, kòman w pral eksplike m cheve sa y ap pran nan tèt moun nan la a, li soti nan mond envizib? Kòman w pral eksplike m sa? Pa kite w ri. Lòt ankò. Ki jan w fè konnen yo soti nan mond envizib pandan w poko janm ale, ou poko janm temwen? Ebyen, w ale deja, di nou plis. O, m tande entèl te temwanye, ki prèv ke w genyen? M ka monte m di nou sa, yè swa m t al nan mond envizib, se nan mond envizib m wè y ap prepare l. Ki prèv ke w genyen ke m t ale vre? Nou an 2025, moun pa ka ap monte vin ban nou bagay sou chè pou nenpòt bagay. Si ke ou pa dakò moun nan mete fo cheve, ebyen tande byen sa m pral di w la. Lè w malad, piga w resevwa san, rete pou mouri. San pa san w, se yon fo san l ye. 100% imen. Lè w gen pwoblèm ren, pa al tann yo pote yon lòt ren ba ou, paske ren y ap pote ba ou a, le pli souvan, se nan ren moun ki mouri. Wi, ren moun ki mouri, ren mò, ren mò. Piga w pran l, rete mouri. Lè w gen pwoblèm nan kè, y ap fè yon grèf pou ou, piga w al pran kè sa a. Se kè moun ki mouri li ye. E kè moun ki mouri li ye, kè mò, pa pran l. Pa pran l. Lè w gen pwoblèm san, lè w manke san pou yo fè yon operasyon pou ou, pa al pran san. San an pa san w li ye. Rete mouri. Rete mouri. Jis n ap fè yon eskandal poutèt yon ti cheve, yon ti cheve. E san w mete a, e san w pran, e ren w pran, hum, e kè w pran. Di m non. Kite ipokrit. Nou an 2025, ok.